Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se zanmi w Sophie Love ki antre lakay ou pou yon lòt pi bèl videyo. Avan tou mwen vle pou mwen remèsye nou tout ki abòne nan chanèl la. E mèsi pou kòmantè yo, mèsi pou like yo. E ou menm ki poko fè sa, mande w pou al fè sa kounye an. E jodi an mwen pral pale de nou kòman, kilè yon fanm endepandan. Rete branche avèk intro mwen an, m ap retounen talè. Kilè yon fanm endepandan? Antre parantèz, nou kapab di se pa fanm sèlman ki pou ta endepandan, men se pou tout moun ki gen matirite ta sipoze endepandan. Men jodi a nou pral pale w de kilè yon fanm dwe endepandan. Lè yon fanm endepandan, se lè ke fanm sa a, li kapab itil tèt li. Lè yon moun endepandan, se lè ou pa depan de lòt moun. Ok? Ou pa yon moun ki ap tann lè ke ou bezwen yon bagay, epi se yon lòt moun ki pou ba ou l. Men pafwa nou pran endepandans lan pou yon lòt fason otoritè. Nou kapab di, mwen menm antanke yon fanm, mwen wè lè ke yon fanm endepandan, se lè ke ata gaz, ou pa yon fanm ata gaz, ou pa yon fanm ata alimèt. Kisa m vle di pa la? Lè w bezwen ti achte ti bagay minim sa yo, ou ka pwokire yo pou ou menm. E konsa tou, si w bezwen achte yon bagay de gran pri tou, ou kapab pwokire l. Pa egzanp, ti bagay minim yo, lè w fanm bezwen al fè zong ou, ou bezwen al fè cheve w, e ou pa tann se gason ki pou ba ou kòb sa pou al fè l. La fanm sa, li endepandan. Men endepandan pa vle di pou otoritè tou. Ok? Paske gen moun nan, le fè ke li gen yon gwo plas, oubyen li gen yon gwo pwomosyon, li edike, tou sa, li okipe yon gwo plas, l ap fè lajan, li se yon moun ki endepandan. Men avèk endepandant ou an, ou gen anpil respè pou bay gason ki avèk ou an. Ou gen dwa genyen lajan pou achte yon kado de gran pri, men nèg ki avè w lan, li vle fè w yon kado, li vle fè w yon sipriz, se pa paske ou endepandant pou pa asepte yon kado nan men mennaj ou, nan men mari w, nan men moun ki renmen w. Ok? Se pou bay gason ki avè w lan, ba li valè, fè l konnen, fè l santi ke se yon pantalon ke li mete sou li, se gason li ye. Ou pa depan de nèg lan pou nenpòt ti bagay minim, men nèg lan, li responsab pou li ba w tout sa w posede. Wi, se sa. Moun ki renmen w lan, l ap wè li nòmal pou l ba ou tout sa ke w bezwen. Men se pa paske ou endepandan pou pa asepte yo. Ok? Gen moun, gen de fi ki, gen de fanm ki pran tèm endepandant lan tou, kòm mwen di nou l deja, m ap redi nou l ankò, an tèm de otorite. Ann pran egzanp medam ki nurse yo, k ap fè 12 èdtan travay, ki ap fè lajan. Yo panse akoz de yo ap travay, you know, m ka pwokire tout sa mwen bezwen, m pa bezwen gason. M pa bezwen nèg. Kite m di w, kouzin, ou nan erè. Menm lè ke ou endepandan, lajan w p ap kapab achte lanmou. Li p ap kapab ba w afeksyon. W ap bezwen lajan pou sèvi, pou peye bil ou, men li pa kapab ba ou lanmou. Endepandan ou pa, w ap toujou bezwen yon nèg bò kote w. Ok, kouzin? On lòt egzanp m ap pran pou medam ki endepandan, ki gen kòb yo, yo panse ke menm lè ke yon nèg pa renmen yo, yo kapab ba nèg la tout sa nèg la bezwen pou yo kapab genyen nèg sa. Mwen se on fanm, you know, mwen se on boss lady. Ou nan erè, kouzin. M ap redi w ankò, lajan pa kab achte lanmou. Li bon pou yon fanm endepandan, men at the same time, an menm tan tou, fòk ou bay nèg ou avè l lan valè. Pa pran pòz ou moute sou li dèske w se on fanm ki endepandan, nèg sa pa ka pale avè w. Nèg sa, si gon prensip li vle adopte oubyen aplike nan relasyon an, li pa kapab. Paske se ou menm ki boss lady, ou endepandan, nèg sa li menm pa gen vwa o chapit. Li pa bon. Li nesesè pou endepandan, pou kapab pa nan mande nèg lan tout sa w bezwen, men konsa tou, si nèg la bezwen fè w yon kado, li vle pran valè òm ni, se kite nèg lan fè sa l vle fè an, paske se gason li ye. Ok? Menm jan tou, nou pa renmen lè nèg lan otoritè sou nou, lè l ap ba nou tout sa nou bezwen an, se konsa pou nou pa otoritè sou nèg lan tou. Ok? Paske nan lanmou fòk genyen konpwomi. Konpwomi an, e sa vle di ou p ap aksepte tout bagay moun nan fè w ki mal non, men konpwomi an ap rete o milye, ok? Ou fè on bagay ki pa bon, nèg la fè on bagay ki pa bon, epi konpwomi an o milye, ou aksepte moun nan, epi pou wè si l te kapab chanje ou aranje pwoblèm nan pou kapab viv ansanm avèk moun nan, paske pa gen moun ki pafè. Pa gen moun ki pafè. Ok? Lè ke ou di w endepandan, medam, m ap di nou pou m fini. Endepandan lan pa vle di pou ou se yon boss lady pou otoritè. Ok? Endepandan lan vle di, mwen, si m avèk yon nèg, nèg lan mache jounen jodi an, m ap kapab peye bil mwen, paske m pa pral dòmi nan lari, se pa nèg lan ki te ap peye kay lan, bil lan sèlman, ou tande m di sèlman, sa vle di fòk nou kontribiye pou nou peye bil la, ou konprann? Se pa paske ou endepandan ou vle pou fè tout bagay pou kò w, non ti cheri. Si nèg la mache, ou kapab viv avèk timoun yo. Sa rele fanm endepandan. Ok? Mèsi. Mèsi pou tout moun ki te tande videyo sa. Epi, m konnen ke gen anpil moun, gen anpil fanm ki konn bezwen pran pòz endepandan yo, men pafwa yo pran li mal. Mwen espere ke videyo sa kapab pote yon ti limyè pou jan de fanm sa yo, fanm ki boss lady sa yo. Mwen espere ke videyo sa te ka pote yon ti limyè pou nou. Ok? Pa bliye guys pou nou abone nan chanèl lan e subscribe, peze ti klòch lan lè m poste yon videyo pou se ou menm ki pou kapab wè l an premye. Mèsi e a la pwochèn pou yon lòt videyo parèy. Ciao!